Men li gen dwa t ap fè pitit. Bonjou, bonswa, byenvni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a kote nou pral fè yon ti pale sou konsènan de Blondedy Ferdinand. Kote li te fè yon deklarasyon sou Florence, so sa pat twò fin nòmal. Men avan n antre nan videyo a, m ap remèsye ou menm ki abòne, ki pataje, ki like e ki kòmante. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, pa ezite peze ti bouton subscribe la ou abòne deja, mèsi. E toujou kite ti klòch notification ou on, konsa w ap gen chans resevwa tout videyo ke mwen genyen pou mwen poste yo. Alright guys, n ap antre nan videyo a aprè intro chanèl la. Oh, come on. Dam nan, Love Mix m pa konprann. Tande, oh, kòman l rele ankò blan, blan. That's it. Se de bagay. M ajoute yon lòt bagay sou li, fò m di nou sa. Se Boston m vin ap devwale sa. Moun nan gen dwa te gen televizyon wi. Men li gen dwa t ap fè pitit. Depi w bizi w ap pouse pitit ou p ap janm gad tele. Lè m te nan laj 16 zan m t ap jere sipèsta m se pitit yo t ap fè. Kounye a m tande tout ap rele m granmoun. Mande yo pou mwen, di yo pou mwen, èske granmoun ka fè sa? Ki granmoun ki ka fè sa? Èske granmoun ka fè sa? Gade, fanm ayisyèn lè nou granmoun, n a tout jèf grin nou sou nou. Nou se sèl fanm ki pa janm pase mòd. Fanm ayisyèn nou gen angrenay, nou gen jèvrin. Tank nou granmoun se tank nou pi dous. Tank nou granmoun se tank nou pi dous. Tank nou granmoun se tank nou pi dous. Siwo papa. Gen yon sòt de maîtrise de soi, si w pa genyen l lakay ou, gen seri de bagay ou p ap janm ka jere an piblik, an foul, nan sosyete, ou p ap janm ka jere l. E pa fòt ou, ou pa genyen l lakay ou. You know, but se pa paske ou gen yon foul moun devan w k ap ba w chalè, k ap moute tèt ou vrèman wo, ou oblije desann yon lòt. Ou oblije antre nan vi prive yon lòt. Epi w ap di w ap sipòte fanm, w ap blaze yon lòt fanm parèy ou. Nou pral di m konsa, o wi, èske Florence pa konn blaze l tou? Èske Florence pa dis pa dat? Ban m di w. Ou konnen, pi bèl mwayen ou ka fè lè yon moun nan bif ansanm avè w, sa l fè pa fè l tou. Lin ou wè l ap pran pou l fè bif la, pou l pwomote tèt li pi lwen an, pa swiv li, pa swiv tras sa. Ou konprann? Granmoun lontan yo toujou di w, se pa tout chen k jape pou reponn. But, ni Florence ni Blondedy, si yo te konsève yon ti kras pati nan bagay granmoun lontan, kèk konsèy granmoun lontan, an verite, gen seri de bagay ki rive la ki pa t ap janm rive. Rezon. Paske sa ap fè bif li di yon bagay, sa al fè yon lòt bif li di yon lòt bagay pi rèd. But, kounye a la, bif la pran lòt extension, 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 jiskaske ka gen lanmò paske, but rezon an klè kounye a la, apa y ap akize Ralph ke Ralph te dous te voye tiye mari Florence. Men malgre sa, Blondedy tande bagay la rive nan zòrèy li, bagay sa ap sikile, poukisa ok li menm li pa di ok ann fè w poze sou sa. Poukisa m oblije choute pou m ale nan, pou m al pèfòme yon kote, pou m oblije al choute sou yon lòt pou m pase tèt mwen wo, pou m pase tèt mwen pi wo nan yon nivo ke sa. But, bay bif sa, e pa yon bagay k ap fini kounye a, ou konprann? Si se pwomosyon medam yo ap fè kòmsi pou tèt yo, pou yo pwomote tèt yo nan sans sa, bravo. Enben nan sans sa jan y ap fè l la, si se konsa yo vle pwomote tèt yo, enben yo vle sakrifye menm fanmi yo, vi mari yo, vi pitit yo nan sans sa. Paske m wè yo pa kyè, but y ap fè pwomosyon an, se konsa yo chwazi fè l. Ok? Bon, lè w fè deklarasyon, ou di konsa, o wi, lè w t ap atis, moun nan t ap grennen. Ou konnen moun rezo sosyo p ap dòmi. Moun rezo sosyo se 1 è di maten, yo la. 2 zè, yo la. 3 zè, yo la. Ou pral di, o, kote yo te sere? E vre? Ou poste yon bagay pou 1, pou 2, yo rale palmarès ou mete deyò. Ou fè konnen ke ou menm lè w t ap te pèfòme aktris bagay sa yo ke Florence t ap grennen pitit. Nou, yo pa gen pwoblèm avèk sa w di a. Pa gen okenn moun ki gen pwoblèm avèk sa w di a. But, yo menm yo vin di w konsa ke Florence li menm, li fè pitit pou yon sèl papa. 3 pitit Florence yo pou yon sèl papa. But, yo menm, yo mande Blondedy Ferdinand, e ou menm, kote papa de pa w yo? Ou wè kòmsi nan yon sitiyasyon moun nan vin mete tèt li san l pa reflechi, ou fè bòz la pou choute sou lòt la, bòz la retounen vin jwenn ou ankò pi rèd. Pafwa kòmsi lè moun nan gen yon foul moun devan l, yon popilasyon k ap pouse ekstansyon, dife ap moute, li santi l twò atis, pafwa fò l lage yon tenten pou l gaye kanmenm. Fò l di yon bagay kòmsi like pou l atire moun sou li, ou konnen, you know, e sipèsta m ye, m ka di kenenpòt bagay, ban m choute sa sou entèl, ban m voye sa sou entèl. On bòz. Men ou pa konnen si bòz la pafwa se nan kò l ap tounen pi rèd. But poukisa l te oblije antre nan vi prive lòt la la, oubyen sa pa regade l, moun nan gen moun li, li fè timoun li lè l vle, li grennen yo lè l vle, but sa pa fin fè sans ke Blondedy ou choute la. La ou pa t sipoze rive la, la pa lè w, ok? Ou pral di, oh wi, poukisa m di sa? M konnen anpil nan nou, atis, fanatik Blondedy yo, nou kontan, oh yeah, Blondedy byen choute, Blondedy byen di, Blondedy byen fè sa. La pa lè w, Blondedy, rale kò w. Ou pa t sipoze lage l konsa, baz. Paske ou konnen si w lage l konsa, ou pa fin kòrèk. That's why, ou pa fin kòrèk. So, se lè w fin kòrèk ou choute sou moun konsa, wi. Depi w pa fin kòrèk nan yon pati, gen kote w pa manyen lè w ap fè bòz. Paske ou konnen si w manyen la, l ap tounen vin jwenn ou dirèkteman. Se sa l ye. Ou pa bezwen di m manti, fanatik yo pa bezwen di m dis, di m dat, enben lage l la, sa moun yo fè? Yo rale palmarès yo met deyò pou l bay papa de pa l yo. E yo menm akize l tou, yo menm di ke Blondedy Ferdinand gen yon pitit Ayiti ki gen 21 an. Bon, sa li m poko konnen l. Men m ap chache l, m ap vin avè l. Si l genyen l vre, m ap konnen. Ou konnen? Mwen sonje Florence t ap fè yon live kote l te di konsa ke l t ap pale de atis pa fonksyone nan stil sa yo, atis pa fè sesi sela, atis pa dis, atis pa dat. Ebyen, lè jwèt la vin gate nan moman la, nan men ni Florence ni Blondedy, yo oblije mete ni atis pa fonksyone konsa, ni atis pa janm dis konsa, pou yo jere beton an. Sa vin ap choute sou sa, sa vin ap choute sou sa, sa vin ap choute sou sa. Yon sèl moun poko wè sou rezo sosyo ki pou vin pale. Sèl manman Florence, m pa konnen kote l ye, m pa konnen. M poko konnen ti enfòmasyon apwopo de li, men manman Florence, m pa wè se yon moun ki parèt nan kesyon bif. Men manman Blondedy li menm, li kanpe, l pase Blondedy dèyè pafwa. Nou tout ka wè, like, li pa pè chay la. Men èske kòmsi yon bif, yon senp bif, antanke Ayisyen ake Ayisyen ou ye, menm nasyonalite pou nou pa t ka jere sa, nou kite yon popilasyon fanatik ap ban nou push up, push up, push up, push up. Mwen menm, m menm pè yon lè pou yonn pa al jwenn yon kote, sa w tande a gon bagay ki pase yon deblozay wi. But m pa presite kenpòt, di kenpòt bagay, men sa pa enposib non, jan bagay sa ap dewoule la. Enben yon moun, ret branche sou chanèl la pou wè si sa m te di yon lè si. N ap swiv pou n wè. E pa sa m vle non, men jan bagay la ap dewoule la, mwen menm pè yon lè pou yonn al jwenn yon kote, ou tande yon bagay rive. Paske jan tansyon an ye antre fanatik sa yo avèk fanatik, yo pa bezwen rekonèt atis la. Atis la pa ba yo manje, li pa ba yo kote pou yo rete, atis la pa peye bil pou whatever yonn nan yo. Yo prèt pou yo detwi pou li. Rezon, se paske yo pa fin konnen vrèman ke tout sa pa bezwen pou sipòte pwòp fanatik pa w, ok? So, nan moman la, sa Blondedy Ferdinand fè a, li yon ti jan parèt trè raz. Yes. M konnen anpil fanatik Blondedy pral leve manlè pral fese matè, yo kase senti, blablabla, yo pral joure. Oh, you know, I know, m konnen nou la sou chanèl la, m konnen la. Men lè yon bagay fèt ki pa nòmal, fò nou di li pa nòmal. Li pa t sipoze antre la pou l push up tèt li wo, paske tout moun deja konnen Blondedy atis, ok? Ou pa bezwen di konsa, oh wi, lè w t ap atis, moun nan te piti, li t ap grennen, paske tout moun deja konnen ke ou atis. So, Se mank de matirite, mank de maîtrise de soi sa ke yo poko gen lakay yo pou yo konnen vi prive moun an tèl atis. Ou pa di vi prive moun, atis pa gen vi prive, this that. Of course atis gen vi prive. Yes, atis gen vi prive. Poukisa se de Blondedy, Blondedy this, Blondedy that, an Florence menm, Florence this, Florence that, Florence ceci, Florence cela. Poukisa? Nou konnen, depi nou atake moun nan o fon ki pi sansib la, l ap reponn nou. That's why. But nou konnen, wè Blondedy, li atake kote ki pi sansib. Poukisa se la l rive la l di sa? Tandis ke li pa t oblije rive jous o fon. Antouka, guys, m ap rete la avèk videyo a. Tout sa m ap di yo se opinyon pa m kòm dabitid. Mwen espere wè nou trè pwochènman nan yon lòt nouvèl videyo. Bye, à la prochaine!